Mezanmi bonswa kòman nou ye e jodi a m pote nouvo video sa pou nou ki se Jeff 3 wa ki arive pèdi manman l nou ka swiv nan pil pòs li fè kòman l mansyone non manman l nan yo sa vrèman tris e sa vrèman tris anpil sa fè mal anpil kote Jeff 3 wa vrèman pèdi manman l e wap remake la wap wè Jeff 3 wa vrèman tris anpil. E kote l te fè manman l anpil pwomès, li te di manman, mwen gen yon kay m fè pou ou. Manman te di enben oke pitan m pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Kote lè manman l t ap desann Ayiti, li te di manman, manman te di, pitan m, bay sa w genyen nan sèvis Bondye a, epi w ap jwenn plis. Li te di manman pa gen pwoblèm, li te bay manman an 1000 dola meriken. Apre nan yon semèn, nan menm semèn nan, li te jwenn yon kontra. Ebyen sa vrèman fè Jeff Tawa tris anpil e sa vrèman fè nou tris anpil. Se konsa sa ye e se konsa sa fè m mal, sa fè vrèman fè mond lan mal anpil. Paske yon atis, yon komedyen, tout mond lan konnen e se yon yonn nan komedyen tou ki renmen fè tout moun ri anpil. Se konsa sa ye e sa vrèman fè m tris. Antouka Jeff Tawa, kòdoleyans bro e pa dekouraje, nou tout gen pou n pase la. Se konsa lavi ye. Ou konprann se konsa lavi ye, nou tout gen pou n pase la, manman nou tout gen pou nou mouri. Pandan se tan m ap pale avè nou, mwen m pa gen papa, men kout Jeff 3 wa a vrèman di anpil, anpil. Se konsa sa ye, enben, yon sèl ti bout videyo te jwenn chans pou l te jwe a manman l, m ap kite nou gade ti bout videyo a, se konsa sa ye, enben kouraj bro, pa dekouraje. Pouse. Manman. Wi. Ey. 100 ewo a e 1000 dola l bay manman. 1000 dola l bay Yvenson? Wi manman, e 1000 dola. Jan moun Ayiti ap rele lavi chè, 100 ewo bay 1000 dola? Anmen e 1000 dola yo ban mwen manman. Yvenson, e pa nan fim ou ye la wi. E pa nan fim ou ye la. Men m pa ba w manti manman. Non, ebyen ann ale. E pa nan fim ou ye la Yvenson. Pa bliye Yvenson son sèvitè de Dye w ye. Piga w bay manti. M di w sa, ou son wen de Letènèl. Pou pa bay, ann ale Yvenson. Ann ale. M wè dèyè pòch mwen, gèlè yo ban m lòt. Oh! Li gèlè plis. Ann antre, ann ale, ann ale. Oh my God!